Medam e mesye, bonjou. Se yon plezi pou m avèk nou jodi a. Non pa m se Prince Gitchins. M ap di nou byenvini nan Kapsil. Kapsil se ribrik sa ou konnen ki pèmèt ou an kèlke minit konprann yon evènman ansanm avè m. Alò, jodi a nou pral pale de Bwa Kale. Alò, Bwa Kale antanke sanksyon sosyal, Bwa Kale antanke reyaksyon sanksyon sosyal e politik anndan peyi Dayiti. Alò, nou tande anpil moun pale de kesyon Bwa Kale a, chak moun bay pwennvi yo. Men, gen, pami moun sa yo, gen yon pèsonalite ki vrèman te atire atansyon nou, paske se yon pèsonalite, se yon respektab e respekte, ke nou menm patikilyèman nou respekte. Nou vle pale de Franck Etienne, ekriven, powèt, dramaturge, chanteur, tout sa w vle, peintre. Franck Etienne, bon, filozòf tou an menm tan, ki fè yon entèvansyon sou kesyon an ki vrèman motive nou pou nou fè yon pwennvi sou li tou, paske se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan pou moun yo pa banalize sa k ap pase a. E se li menm ki, si w vle, pouse m pran wout sa pou eseye gade sa m ka pote ladan l. Paske Bwa Kale a, se fenomèn sa a ki ap sévi ann Ayiti depi kèk semèn. Enben, apre popilasyon ayisyèn nan, pèp ayisyen an te fin pase yon pakèt tan ap soufri, yon pakèt tan ap bwè dlo bouch li, yon pakèt tan ap dekapitalize, yon pakèt tan ap chache lajan toupatou pou al peye kidnapè, yon pakèt tan ap pèdi jèn fi l, ap pèdi timoun li, yo vyole, yo tiye, yon pakèt tan ap pase mizè. Enben, aprè sa, tout bagay sa nou sot di la yo, enben, konsta flagran an, se enkapasite Leta a pou l bay jistis. Paske depi Hobbes, alò patikilyèman nan Leta Hobbes la, nan, men nou konnen Leta Hobbes la, li fonde sou rekonesans de egalite natirèl de tout èt imen. E Hobbes, enben, kapab dèlò pale de wòl Leta a ke sitwayèn avèk sitwayen yo chwazi renmèt pouvwa yo chak te genyen pou ba tèt yo jistis, yo bay Leta sa a yon lejitimite, e apati de kontra sa a, enben, se Leta a ki pral bay sitwayèn avèk sitwayen sa yo jistis lè yo bezwen jistis, lè genyen yon bagay ki rive, lè gen yon bagay ki pou demele. Yo delege tout pouvwa yo te genyen bay Leta pou l fè jistis nan plas yo. Yo peye Leta a taks tou, chak ane, tout, chak jou, chak sa w achte gen yon taks sou li. Tout kòb sa yo, se pou Leta a kapab òganize site a, òganize peyi a, òganize sosyete a, nasyon an. Men, lè Leta a fayi tou a misyon sa a, anben, moun yo gen lib rekou, moun yo gen dwa reprann pouvwa sa a yo te bay Leta a. Yo reapwopriye tèt yo pouvwa sa a e yo sipleye a mankman enstitisyon etatik yo. Donk, jistis, eksetera. Donk, pou yo ba tèt yo jistis. Alò, nan ka byen presi n ap pale la a, k ap pase anndan peyi nou, n ap pale de Bwa Kale a, se pa yon aza si jodi a, lajistis pa egziste pratikman ann Ayiti. Se difèt ke depi 4 dènyè deseni yo, se pa bagay ki gen 10 an ni 5 an, 4 dènyè deseni yo, donk 40 an, 35 an, 38 an yo, enben, politisyen yo ki pase nan pouvwa te evre, te travay nan sans sa, pou peyi a pa gen jistis ladan l. N ap vin pi devan avèk rezon an, e ou menm k ap swiv sa n ap fè a la, w a konprann li. Paske ipokrit ki pafwa ap fè sanblan ke yo kwè ke se sèlman 5 an, 10 an sitiyasyon sa a genyen, se jis pou kache pwòp deriv pa yo, paske yo te nan pouvwa avan, 2 a 3 deseni avan. Alò, se absoliman fo, se pa jodi a sa kòmanse. Nou kapab konte sou mwatye dwèt ki nan yon sèl men, petèt youn ou de, enben, dirijan ki te jere peyi sa a avèk diyite depi depa diktatè a an 1986. Il suffit pou nou. Paske nou menm nou pa renmen site non, nou pa renmen denonse moun, nou bay fè. Il suffit que ou gade epi ou konpare style de vie moun nan genyen Aprè l sot nan pouvwa a, sa l posede, ki bagay li genyen, ki sa l ap fè kòm aktivite, avèk sa l te genyen avan l te vin nan pouvwa a. Epi lè ou fè yon ti kalkil de konbyen kòb yo peye moun ki t ap fè djòb l ap fè a nan Leta a, w ap wè tout valè kòb li vòlè pou genyen sa l genyen yo. Alò, se pou sa, wi, ke nou dwe pran prekosyon, pou mwen menm, pou n pa kite moun ki te foure men nan kès Leta, il y a de cela 10, 15, 20, 30 ans, ap vini itilize medya yo pou kritike vòlè jodi a. Vòlè jodi a, se gwo vòlè, se trè move, men vòlè ki te la anvan yo, tout osi move, tout osi gwo vòlè. Donk, fò nou veye pou se pa vòlè k ap vin kritike vòlè. Donk, nan sans sa a, pou nou menm Bwa Kale a, enben, li vini a pwen nome e li fè prèv ke li kapab patisipe nan yon evantyèl netwayaj ki nesesè, anndan peyi Dayiti, pou n kapab rive kondwi pèp nou an sou riv devlopman, si w vle. Paske Bwa Kale a, li pa lòt bagay ke yon sanksyon sosyal. Se dabò yon an reyaksyon avèk abi pèp la ap sibi e ki tou an menm tan yon sanksyon sosyal e politik e ou politik. Men Bwa Kale a kapab pran plizyè fòm. Paske Bwa Kale a pa dwe rete inikman nan fòm nou konnen l ye a. Paske ou p ap ka vin bay Bwa Kale nan peyi etranje. Leta lòt kote p ap tolere sa paske leta lòt kote yo ap fonksyone, jistis yo ap mache. Yo p ap ka lese sitwayen, menm lakay yo, vwa deyò, vin bay Bwa Kale lakay yo. Donk lè sa a fò n genyen yon lòt fòm pou n fè Bwa Kale a pran lè li pral sévi aletranje. Donk li ekstrèmeman enpòtan pou moun ki aletranje yo pa echape a Bwa Kale a. Bon, Bwa Kale a, jan nou di l la, enben se yon sanksyon sosyal li ye, donk li kapab sèvi nenpòt kote. Li kapab fizik, jan nou wè l la, e vyolan sou yon endividi ke yo pran an flagran deli, e ap fè dega sou pèp la. Donk, li kapab fizik, yo konnen l nan katye li rete a, l konn fè egzaksyon, yo met men sou li, epi nan sèl bi pou yo frennen sa l t ap fè a, eksetera. Sa se, alò, byen antandi, aprè verifikasyon ke misye pa yon inosan, paske fò nou pran prekosyon pou gen mwens inosan posib ki pase pa latrap. Menm si nou konnen pa genyen omlèt san kase ze. Men fò n pran prekosyon non plis. De la menm fason, enben, li kapab yon sanksyon moral tou e psikolojik tou pou konsène a. Men pa sèlman pou politisyen an, pou fanmi l tou, fanmi pwòch li. Se sèl mwayen n ap genyen pou frennen deriv koripsyon an. Le jou nou kòmanse sanksyone fanmi politisyen yo, enben y ap tèlman gen presyon lakay yo, lè yo nan pouvwa a, yo p ap vòlè lajan Leta paske yo konnen aprè yo sot nan Leta a, yo p ap ka viv alèz. Okenn kote, pa sèlman ann Ayiti. Donk, souvan genyen anpil nan moun k ap tande m la yo kapab di, bon, pitit politisyen an, madanm li, fanm li yo, bon, se pa yo menm ki te nan pouvwa, se pa yo menm ki fè bagay la, donk yo pa responsab si mari yo, papa yo te vòlè nan kòb Leta. Yo pa responsab si papa yo, mari yo te fè koripsyon, te pran nan lajan Rona, te mete kòb Petwokaribe nan pòch yo. Yo pa responsab sa. Men, se absoliman fo. Fanmi politisyen an tout osi responsab, koresponsab de mezi ke moun sa yo, ou chèf sa yo te pran, ou paske yo menm tou yo benefisye de dividand. Yo benefisye de kòb papa a vòlè. Yo benefisye de kòb mari yo oubyen kòb mennaj yo vòlè. Donk, yo fèt pou koresponsab. Pitit yon prezidan de la Repiblik, pa egzanp, oubyen pitit yon premye minis, oubyen nenpòt kèl lòt responsab Leta ki, si w vle, te dirije peyi a, oubyen nan palman a yon manda done, yon manda dire, ki ap viv, ki al lekòl nan gwo inivèsite byen chè ann Amerik oubyen ann Ewòp, oubyen ki ap frekante les milieux artistiques, eksetera, ki se gwo sipèsta, men yo pwofite lajman de kòb papa a te vòlè. Se avèk kòb papa a te vòlè y ap byen viv. Menm si w wè pitit yon prezidan oubyen yon politisyen ap kritike papa l, e se papa l bon k fè l nan sa, pa okipe l. Li pwofite de kòb la byen, li viv pandan lontan sou li. Li vwayaje, li ka woule Lamborghini, li ka woule tout gwo mak machin, li ka al nan tout gwo, li gen yach, li gen tout kalte bagay. Sa avèk kòb papa a te vòlè anndan Leta. Donk pa okipe l si l ap di w papa l fè l. Kounye a, ta gen dwa gen yon ka kote gen pitit yon prezidan ki deside pran distans ak kòb papa a. E ki denonse deriv papa a te fè. Donk lè sa a, pitit sa a, ou pa ka mete anyen sou li paske li pa kontinye woule sou kòb papa a te vòlè. Li rale kò l sou sa. Men tanke pa gen de esplikasyon klè ki bay pa yon pitit chèf ki te vòlè kòb Leta, enben li koresponsab paske l ap viv avèk kòb la, li ap byen woule sou kòb sa a ke papa a te pran nan kès Leta. Paske pou chak pitit politisyen ki ap frekante yon gwo inivèsite Ozetazini oubyen ann Ewòp, pou chak pitit politisyen ki ap pwofite de gwo toune, de gwo depans, de gwo otèl, de gwo byen ke yo posede, gwo Lamborghini y ap woule, se plizyè milye de pitit mas pèp la k pa al lekòl. Se plizyè milye de pitit mas pèp la ki pa gen chans al nan yon lekòl primè pou al fè premye pa yo. Lajan sa a ap gaspiye nan men pitit yon sèl politisyen. Fò n konprann li konsa wi. Paske tankou lòt la di, pitit tig se tig. Donk pitit yon vòlè se yon vòlè. Tanke pitit sa a pa pran distans li a papa a ki se yon vòlè. Donk, antanke tèl, enben, nou fèt pou trete l pou sa li ye a, paske l ap pwofite de kòb papi te vòlè a. Alò, se nan sans sa a, nou menm nou panse ke Bwa Kale a kapab revèti diferan kostim, li ka mete plizyè rad sou li, chemiz, m pa konnen, mayo, tankou vès mwen an la a, wè. Donk, bon, l kapab mete plizyè rechanj sou li pou l pran fòm sosyete kote l ye a. Pou l pran fòm fason nou vle administre l la. Paske pou frape ann Ayiti, tankou patou atravè lemond, genyen pitit moun sa yo, genyen madanm moun sa yo, genyen mennaj madanm yo tou, paske ou wè prezidan gen madanm, e madanm prezidan gen mennaj. Tout moun sa yo se sou kont Leta y ap byen woule. Tout moun sa yo gen de gwo byen sou kont Leta ke papi te vòlè, ke mesye a, Dadi te vòlè, ki ap separe anndan kay yo. Paske entèdi, pa egzanp, yon chantè ki te prezidan, yon chantè konpa dirèk ki te prezidan, entèdi misye vin pèfòme nan yon klèb. Se yon fòm de bwa kale li ye. E se yon bagay ki trè byen, ou fè l konsa. Ou ann rele anmwe dèyè pitit yon vedèt, pitit yon ansyen prezidan ki te piye peyi, ki te mete kòb la nan pòch yo. Rele anmwe dèyè yo sou WhatsApp, sou TikTok, sou tout lòt ou ann rezo sosyal yo. Se yon fòm de bwa kale li ye. Enben, jodi a, fòk nou etann kesyon sa a sou tout pitit ansyen prezidan ki genyen dwèt yo ki te depase pòch yo, ki te mete twòp kòb Leta nan pòch yo, ki te vòlè lajan Leta, ki te anrichi tèt yo o benefis de pitit yo avèk madanm yo. Paske nan jou k pral vini yo, fòk nou kòmanse panse e mennen Bwa Kale a, al kanpe sou fòm de manifestasyon, ou fòm de pikèt avèk pankat, nan rantre gwo inivèsite kote nou konnen gen pitit politisyen ki te piye kès Leta ann Ayiti, ki lekòl. Avèk pankat ke papa yo se vòlè, se avèk kòb papa yo te vòlè nan peyi Dayiti, se avèk kòb papa yo retire nan bouch pòv ann Ayiti, nan bouch timoun ki pa ka al lekòl ann Ayiti, se avèk kòb sa a, entèl vin nan inivèsite sa a isi a la a. Se kòb sa a l ap itilize ki fè l gen gwo machin sa yo l gen nan pakin nan la a. Konsa, n a enfòme lòt etidyan ki se kanmarad pitit prezidan sa a ke yon zanmi yo a ki nan klas yo a, se pitit yon vòlè. Donk, se yon evantyèl vòlè. Pitit tig se tig. Paske si n pa fè sa, nou pa gen okenn lòt jan nou bon nou pral kapab bare lawout a politisyen ki gen bon jan teknik pou vide bon jan chante, yo gen bèl vwa pase wosiyòl lè pral gen eleksyon pou yo ba yo pouvwa. Yo sanble ak pèp la, se yo menm ki mas pèp la, yo pale tankou pèp la, pèp la menm konprann se vre, epi li ouvè ba yo, epi yo rantre nan baskou a, epi yo manje depi se poul ki genyen. Epi yo repliye apre nan gwo kay yo avèk gwo mi, gwo baryè, pèp la pa ka rive lakay yo ankò. Lè y ap fè fèt nan gwo chato, nan gwo vila sa, yo pa envite mas pèp, yo pa envite mas pèp vin nan fèt sa. Si w wè yon moun mas pèp la, se yon moun ki vin fè manje nan kwizin nan, ki vin sèvi moun li envite yo, oubyen ki kanpe devan baryè a yon baton nan men l ap bay sekirite. Èske moun sa te sanble nou vre? Dezòmè, moun sa gen lajan, se avèk boujwa parèy li chita, se avèk, donk, les ho ho ho, les ha ha ha, les hoche mollet, se moun sa yo ki zanmi l, dezòmè. Dayè, se moun sa yo li te toujou reve genyen kòm zanmi. Men kòm li pa t gen lajan, li te pase pa lapolitik pou te palye a mank sa. Donk, ann Ayiti tou, tankou nan peyi etranje, enben, nan jou k ap vini yo, anplis de pikèt la ke nou di fò nou kòmanse mete nan rantre imèb kote pitit prezidan sa yo, pitit premye minis sa yo abite nan peyi pa bò isit, oubyen ann Ewòp, enben, mete moun kanpe devan yo avèk pankat ap denonse papa yo. Devan kay yo, devan bilding yo, kote y al nan spò, kote y al lekòl, eksetera, pou denonse mefè kriminèl sa yo, e, pou mwen, se pral yon lòt fòm de Bwa Kale. Paske Bwa Kale a pa oblije toujou a kout manchèt, kout baton, kout fizi, lè l aletranje, paske yo p ap kite w fè sa aletranje. Men ou ka fè ti sa aletranje. Sa ou nan dwa w. Men ann Ayiti tou, li lè, li tan pou nou kòmanse mande dè kont a moun ki te dirije peyi a, ki piye kès Leta, ki dilapide fon Petro Caribe. Yon pakèt lajan Ayiti prete nan men Venezyela, paske kontrèman a sa nou kwè, se pa yon kado non kòb Petro Caribe a ye, nou pral gen pou peye l. Se yon kòb Chavez, ki petèt se youn nan pi bon zanmi Ayiti janm gen. Gras a sa Desalin te bay Petyon lòd fè pou yo, e pou Amerik la, pou la Grann Kolonbi. Chavez pèmèt nou jwenn gaz Petro Caribe a, nou pa peye kòb la, kòb la vin tankou yon don e yon prè nan menm tan, a yon pri preferansyèl, nou kenbe kòb la, men nou gen pou nou renmèt li l. Kijan pou nou renmèt Venezuela kòb sa a lè pou nou te renmèt li? Si se pa t kòb bon nou t ap gen pou nou bay, nou t ap gen pou renmèt li an danre agrikòl. An patat, an mayi, an diri, an yanm, an kann, an tout kalite yanm, mazonbèl, tayo, si w vle, lam veritab, an tout sa nou fè kòm kesyon lamanjay pou voye tounen bay o Venezuela. Sa a se alafwa yon èd li te ye, men yon èd o devlopman osi. Paske demach sa a t ap tou pèmèt nou rive fè manje anndan peyi Dayiti pou tout Ayisyen jwenn manje pou yo manje, pou n pa achte manje deyò. Donk, t ap gen mwens presyon sou dola a pou n rive achte manje. E an menm tan, renmèt Venezuela kòb la sou fòm alimantè. Se yon pwojè ki pa t ap janm fè plezi a okenn gwo peyi k ap vann manje, k ap vann diri, k ap vann pwason pèpè, k ap vann poul, poul blanch. Se yon pwojè yo t ap toujou veye aske l echwe. E lè nan yon peyi moun k ap dirije yo se yon bann kolabo, enben se toutafè nòmal ke yon pwojè konsa pa ta ka reyisi. Men kanmenm Chavez te tante l fè l avèk Ayiti pou pèmèt Ayiti sot nan sa l ye a. Enben, moun ki manje kòb sa a, moun ki manje kòb Petro Caribe a m sot di a, fon ki te la pou rekonstriksyon Ayiti aprè goudou-goudou a, aprè tranbleman de tè 12 janvye a. Lajan sa a, lajan koperativ la, mesye yo manje, pèp la mete moso pa moso, epi politisyen manje l. Fon ONA, lajan ki te nan jesyon Leta, tout moun sa yo pran. Paske lè nou di moun yo pran kòb, nou pa akize pèsonn. Nou lese w pou fè akizasyon an ou menm. Jis gade sa moun nan te posede avan l te chèf. Gade kisa l vin posede apre l vin pa chèf ankò, li retounen lakay li. Epi fè total konbyen kòb yo peye yon prezidan ayisyen, m kwè an 90, se 10 000 dola l te ye. Petèt, jodi a, li ka nan 30 000 dola ayisyen oubyen 50 000 dola ayisyen, dola ayisyen, pou plis pou l ta ye. Epi gade pou wè sa moun nan posede a. Sa di, yon moun ki te prezidan nan peyi Dayiti, menm si l ta prezidan pandan 50 an, a 25 000 dola ayisyen, li pa ka posede yon kay ki vo 6 milyon dola oubyen 4 milyon dola ameriken. Amwen ke l ta ret san manje nèt. Donk, jis gade pou wè sa moun yo posede, epi w a wè kiyès ki vòlè. Depi moun nan pa ka jistifye diferans lan, se yon vòlè. Donk, lè sa a, aprè depa diktatè Jean-Claude Duvalier a, enben, nou te mande makout yo depi Prévien, pa bliye sa. Bon, se pa yon bagay tout moun te apwouve. Petèt jan l te fèt la te gen twòp vyolans ladan l. Petèt ke gen makout ki pa t dwe mouri, men kanmenm nou te mande yo, pèp ayisyen an te mande yo depi Prévien. Men, èske gen twòp diferans avèk moun ki te dirije peyi a aprè 90 yo? Si n te mande makout yo kont, petèt ke n ta dwe mande moun sa yo kont tou. Paske yo koupab de menm egzaksyon ke n te repwoche makout yo. Krim, asasina, koripsyon, pèsekisyon jounalis, piyaj kès leta, kolaborasyon avèk peyi enmi, eksetera, eksetera. Alò, m ta renmen di nou tou senpleman ke genyen, pa gen twòp diferans ant makout e sa yo ki dirije peyi a aprè 90 yo. Fò nou sispann fè tèt nou ilizyon sou kesyon sa a, ke makout te pi mal pase moun ki vin aprè 90. Non, se pa vre, se fo, se absoliman menm bagay yo ye. Jan ou remake sa, ke a diferant repriz, mwen itilize vokab vòlè nan tèks sa a. Se pa yon aza si m itilize vokab sa a, vòlè, pou dezinye laplipa de endividi ki te dirije peyi a soti 86 pou rive jodi a. Alò, poukisa nou ensiste sou 90 a jodi a? Se paske an 86 te gen yon mouvman ki te fèt pou nou te fini avèk diktati. Paske Jean-Claude Duvalier, se pa nou ki te mete l, nou pa t vote pou li, nou pa t konnen l, se papa l ki te ba l pouvwa. Men an 90, nou mete, nou kòmanse mete moun nan pouvwa. Lè w mete yon moun nan pouvwa, li dwe w kont. Ou fèt pou mande l kont. E si bagay yo pa ale byen, fò w poze l kesyon. Poukisa mwen itilize vokab sa a? Se paske m panse ke li nesesè pou nou demistifye sètèn choz, demistifye sèten moun. Paske yon moun ki rive, pa egzanp, nan yon sal de je, an nou di misye rive nan yon kazino, li gen 100 dola nan pòch li, li gen yon biyè 100 dola nan pòch li, li vini pou l jwe. Li byen pwobab ke anvan misye soti nan sal la, li genyen nenpòt 5000, 3000, 300, 10 000 dola. Li ka genyen kòb sa. Men li tout osi pwobab ke misye soti nan sal la avèk pòch li vid. E menm prete kòb ke l pèdi ankò, paske l pèdi. Paske lè w ap jwe, ou kapab genyen, men ou ka pèdi tou. Se menm jan pou nou konprann li pou yon politisyen. Yon politisyen, nenpòt ki non l te genyen, ki chwazi vòlè kòb nan kès leta. Li fèt pou l pèdi tou wi, lè yo dekouvri se yon vòlè l ye. Sof ke jwè ki t al jwe avèk 100 dola a, jwè malere sa a, ebyen misye pèdi 100 dola. Politisyen an pral gen pou l pèdi repitasyon l. Pa gen oken anyen la non pou moun plenyen sou sò youn oubyen sou sò lòt. Yo tou de te chwazi. Jwè a te chwazi jwe 100 dola, politisyen an te chwazi jwe repitasyon l. Si l genyen, l genyen, si l pèdi, l pèdi. Paske yon moun ki vòlè nan kès leta oubyen ki vòlè nenpòt sa l vle vòlè nenpòt ki kote a, kèlkeswa tit ke l te genyen avan, dè ke yo gen prèv ke misye se yon vòlè, enben, se yon vòlè l ye. Tout lòt tit ke l te genyen avan yo, l pèdi yo. E jan ou konn sa deja, yon vòlè, men pa gen dwa. Yon vòlè, yo pa gen, moun pa dwe gen respè pou li. Pli kesyon de mesye entèl, madanm entèl, enjenyè entèl, doktè entèl, oubyen pastè entèl, oubyen oungan entèl, oubyen pwofesè entèl. Non, se son vòlè li ye. Se vòlè, misye foure men nan kès Leta, donk se yon vòlè. Yon vòlè se yon vòlè, kèlkeswa nivo de richès li, kèlkeswa, donk, nivo detid ke li te fè a, kèlkeswa tit li te genyen avan. Sa a se yon mannyè pou nou demistifye vakabon. E sa pral rann pi fasil pwosesis Bwa Kale a, a kèlke nivo ke se swa. Paske, pa gen okenn rezon pou nou gen respè pou yon politisyen ki ap soutni vòlè, ki li menm se yon vòlè, k ap soutni kidnapè, ki li menm se yon chèf de gang, k ap bay chèf de gang zam oubyen k ap bay chèf de gang bal. Se yon voryen moun nan ye. Nou konnen menm jan avè m, e ke li byen fasil pou nou administre yon Bwa Kale a yon ti malere ki gen pye sal, eksetera, pye atè, ke nou met men sou li. Li pi fasil pou nou ba misye yon Bwa Kale ke pou nou ba yon doktè yon Bwa Kale. Oubyen ke pou nou ba yon enjenyè, oubyen yon pwofesè yon Bwa Kale. Alò ke o nivo de krim ke de moun sa yo komèt, men vòlè a kravat la pi danjere ankò ke pòv jèn sa nan katye popilè la ki pa t vrèman gen anpil chwa. Paske politisyen pa t kite l gen anpil chwa. Donk fò nou demistifye pèsonalite sa yo, pou nou desann yo nan nivo teren an, nan nivo atè a, pou endividi ke yo ye a, epi trete yo konsa. Donk fòk nou sispann rele endividi sa yo avèk de tit wonflan ki onore yo. Fò nou, lè nou rele yo konsa, nou mete yo alabri de Bwa Kale a. Yon vòlè se yon vòlè, kit li se yon avoka, kit li se yon responsab dwazimen, kit li se yon enjenyè, yon prèt, yon entèlektyèl, yon doktè oubyen nenpòt ki lòt EUR ki ta egziste anndan peyi a. M panse ke l nesesè pou nou konsidere Bwa Kale a nan nivo sa a tou. Paske li pa sifi ke nou aplike sanksyon sa a sou ti ga, ti zanmi, ti nonm ki ret nan katye popilè a, pòv la, pou pwoblèm nan rezoud. Pwoblèm nan p ap rezoud. Paske politisyen an ki te bay zam yo, ki se avoka sa a, enjenyè, doktè sa a, ki se politisyen an, enben ki pa touche pa sanksyon sa a, enben lè bagay la vin apeze, li pral jis chache zam ankò pou remete nan men lòt jèn gason avèk lòt jèn fanm ankò. Li pral re-anbrigade yo, paske l gen yon kòb nan men l ke l te pran nan kès leta, ke l kapab fè sa l vle avè l, enben li pral remete jèn yo nan sa ankò. Bon, li pral enfize lè nan poumon ensekirite a anndan peyi a ankò. Ou konnen poukisa yo aji konsa? Se pa jis paske yo renmen oubyen paske yo rayi peyi. Non. Pa gen yon kesyon de santiman nan sa. Ou konnen poukisa yo aji konsa? Se paske politisyen an ki te pase nan pouvwa, pou laplipa, oligak la ki gen anpil kòb ke l fè nan koripsyon anndan peyi Dayiti, pou laplipa, enben, li bezwen ensekirite a pou l kapab alimante enstabilite peyi a. Tan ke gen ensekirite konsa, gen anpil pòch, gen anpil chèfri, gen anpil gang, enben, peyi a ap toujou enstab. Sa endispansab pou li, pou l kapab pèpetye enpinite l. Paske li se yon moun ki fè tèlman dega nan tèt Leta, le jou peyi a gen yon moso stabilite, le jou Leta a kòmanse reyòganize l pou gen de jij ki mwens nan koripsyon oubyen ki pa nan koripsyon jan l ye a la ann Ayiti, enben li pral an danje. Donk sekirite pa l, se nan ensekirite peyi a l jwenn li. Stabilite pa l, se nan enstabilite peyi a pou l pwize l. Donk se pa menm pwojè l gen avèk ou ki se senp sitwayen ki ta renmen ap viv nan yon peyi ki stab, nan yon peyi k ap fonksyone. Paske enpinite a ekstrèmman enpòtan pou li. Se pa yon aza si avan mesye yo kite djòb la ke yo genyen kòm prezidan de la repiblik, kòm senatè oubyen kòm premye minis, yo toujou chèche de moun ki nan kan pa yo, de moun ki ant gimè pa serye menm jan avèk yo, pou mete nan tèt jistis la. Pou anpeche ke yon jij rive sou yo aprè lè yo vin pa nan pouvwa ankò. E lè yo pa gen kontwòl sa a, yo prefere alimante ensekirite a pou pa gen estabilite ditou, pou yo menm yo kapab kontinye viv de kòb ke yo te fè anndan Leta a, de sa yo te ranmase pou yo a pitit yo al viv byen. Li ekstrèmman enpòtan pou nou konprann. Bwa Kale a, tanke se moun pye atè, se pòv n ap bay li. Bwa Kale a, tanke se ti ga ki nan katye nou rete a, nou konnen an, e n ap bay li, e ke nou pa janm mache al sou moun ki responsab sa yo, paske yo anndan peyi a, pou anpil nan yo gen nan peyi a, sa k pa nan peyi a, ki deyò, fò moun ki deyò òganize nou an Bwa Kale, sa nou sot pwopoze a pou n al ba yo l tou. Fini avèk yo anndan sosyete a, kit se ann Ayiti, kit se aletranje. Tanke n pa mennen Bwa Kale a rive kote responsab yo ye a, pa gen anyen k pral amelyore. Paske amelyorasyon p ap bon pou yo. Gen yon nivo koripsyon gangrennen peyi a, ou p ap ka chèche demi mezi. P ap ka gen antant. Fòk nou rive yon kote, nou retire kansè a nan kò a. Ou pa ka fè antant avèk kansè lè l nan kò. Li p ap fè antant avè w paske li pa gen menm enterè avè w. Li menm enterè pa l se metastaze, se louvri kò l pou l pran tout kò a pou l tiye moun nan. Donk ou menm, dèfwa, sèl sa w genyen kòm opsyon se koupe manm lan, se koupe pati a. Definitivman pou l pa rive la, paske l p ap bay chans, li p ap antann li avè w. An nou fè yon senp lojik. Yon moun ki fè kòb li nan kidnaping. Yon moun ki kapab jis mete kèk bal deyò, kèk bwat bal, kèk zam, epi li gen de twa moun yo kidnape pandan semèn nan, e paran moun sa yo ap degaje yo chèche 1 milyon dola, m pa konnen 500 mil dola, 50 mil dola oubyen 200 mil dola pou vin lage moun sa. Lè misye al pran kòb la nan baz la, li kite yon ti monnen pou mesye yo anba a epi li pran rès kòb li. Ou panse moun sa ap janm gen enterè aske kidnaping kanpe? Yon moun pa egzanp ki nan lapolis, pandan l nan lapolis se chèf polis li ye, m pa konnen oubyen se yon enspektè polis li ye, men paralèlman li gen yon ajans k ap bay sekirite. K ap bay sekirite a moun ki bezwen sekirite paske peyi a an enstabilite. Ou panse responsab polis sa a ap janm travay pou peyi a gen sekirite? Li p ap fè kòb pa l la. Se yon bagay lojik li ye. Se yon bagay lojik li ye. Gen yon seri de bagay fò nou tou mete fen nan yo nan menm tan. Nou gen yon peyi k ap dirije pa yon seri de moun ki gen madanm yo, pitit yo nan peyi etranje. Kòman w fè ap dirije yon peyi pou madanm ou ak pitit ou nan peyi etranje? Fò madanm ou ak pitit ou anndan peyi w ap dirije a. Pou yo pran menm risk avè w. Lè fanmi w anndan peyi a, enben lè sa a ou gen enterè aske peyi a gen sekirite, peyi a gen bon lekòl pou timoun ale, peyi a genyen dlo potab, peyi a gen wout, peyi a gen lwazi, peyi a gen tout bagay. Fò n mete fen nan tout fòm sa yo. Epi, peyi Dayiti se yon peyi ki trè apovri, trè afebli. Kòman l kapab fè ap peye taks nan yon peyi etranje, nan yon gwo peyi, pou fanmi yon moun ki eli anndan peyi a? Donk fòk nou mete fen a yon ansanm de kesyon. Bwa Kale a trè moral de mon point de vue, e paske li la pou vin sanksyone yon imoralite. Bwa Kale a endispansab tan ke Leta ayisyen poko reprann fòm ni, reprann eskanp figi l pou l bay sitwayèn avèk sitwayen yo jistis lè yo bezwen jistis. Bwa Kale a endispansab paske se, si w vle, yon mannyè pou poze de baliz pou moun k ap vin nan pouvwa a konnen pouvwa a pa yon manjwa kote tout zannimo mete de pat yo devan epi foure bouch yo ap manje san anyen pa pral rive yo. Bwa Kale moral la, Bwa Kale sou plan etik la, ap fè politisyen yo konnen, menm si yo vòlè kòb la nan peyi Dayiti, enben pitit yo k ap viv avè l nan peyi etranje pa pral viv byen, paske lè yo pa atann, y ap wè yon gwoup moun kanpe devan bilding yo abite a, oubyen devan mezon prive ke yo te achte pou yo a, oubyen devan inivèsite a. Madanm yo ap wè yon gwoup moun vin kanpe devan estidyo kote yo vin fè zong yo pou 300 dola a, avèk 300 dola ameriken, san pèp ayisyen an, enben ki vin denonse yo kòm madan vòlè, kòm madan asasen, kòm madan kriminèl, kòm pitit vòlè, pitit asasen, pitit kriminèl. Donk, Bwa Kale a, si yon moun pa vle l, donk fò ta fè yon lòt pwopozisyon ki pi kenbe pou pèp ayisyen an sot nan sa l ye a, paske pèp ayisyen an pa ka kenbe ankò. Pèp ayisyen an pa ka rele ankò, l sispann rele anmwe, pa gen pèsonn moun ki pote l sekou. Donk Bwa Kale a, fò l kontinye fèt jiskaske peyi sa a fin netwaye jan li bezwen netwaye a pou nou dekole definitivman, tankou tout lòt peyi te pase de moman difisil nan istwa yo, enben nou fèt pou nou remonte pant lan. Donk avèk sa nou genyen ki nesesè pou nou fè yon peyi, tankou tout pèp fè yon peyi, menm si anpil fwa se nan gwo soufrans. Mèsi anpil, m te kontan avèk nou, kenbe la, si nou renmen ribrik yo, enben kontinye soutni, kontinye mete like, kontinye pataje, epi kontinye klike sou klòch de notifikasyon an. M pa mande nou abòne, n a abòne si nou vle. Tchaw, babay.